Hein. Non, sa fè nenpòt 1 an depi m t wè l nan lari a wi. Wi, m gen kèk tan m pa wè l wi. Yon bon bout 1 an m t wè l nan lari a la. Epi m pa janm wè, epi m pa janm ap pase kote l nan lari a, m kwaze avè l ankò. Èske lòt moun ki fè ti kay ti kay konsa yo konn ba w manje lè yo fè manje oubyen yo pa ba ou? Non, se nou ki travay pou nou ba tèt an nou. Lè lapli, paske la, la, lè lapli kisa w fè? Paske sa pa ka ede w vrèman. Non, lè lapli, nou oblije rete bay kanmenm. Lè lapli tonbe nou ret nou ret mouye anndan? Nou ret mouye anndan paske nou pa gen kote pou n ale. Pou moun ki pa konprann tankou, petèt gen moun k ap gade la, petèt nou gen Dodo ki moute live la, li pa gon ide vrèman, se pa paske li pa vle konprann non, men gen moun ki pa konnen ke kijan de seri de moun ap viv. Menm jan dènye fwa Joshua te monte, nou t ale ede kèk moun, se sou lòt tèren pi ba nou t ale. Egal, pou moun ki pa konprann, ki di, kèt, sa m ap gade konsa? M konprann, m konprann. M pa ka kòmanse ap pale. E, non m konnen wi, men ou konnen gen kèk moun ki ka nouvo. Sa w ta renmen di moun sa? Gen moun ki di, waw, ok, manman l fou, papa l mouri, manman l fou nan lari, l ki wè manman l, li gen yon ti sè. Esplike moun yo tankou kijan vi w ye, tankou kijan w pase yon jounen, kijan vi w ye, kijan l difisil pou w pou w viv nan sitiyasyon sa. Mwen pase jounen an, mwen pase jounen an, mwen mal pase jounen an. Ou tande? Mwen pase jounen an grangou, grangou. Se lè jou, se brase pou m brase pou m manje nan lari a. Si m pa, bon si m pa brase, m pap manje, m pap manje. Se brase. Èske lè w al brase a, brase a vle di kisa? W al pote, ou pote oubyen sa brase a vle di? Wi, m al pote ti sak pou moun. Wi. M al jete ti fatra. Apre se pou yo ka ban mwen 15 dola, 20 dola. Tankou pa egzanp, si pa egzanp m ta jwenn sipò ba ou, èske pa egzanp ou t ap kontan pou m fè m yon chanm kay? Wi. Wi. Tankou gen moun talè a k t ap pale yo di tankou sa sanble ke tankou tèt manman w pati, tankou gen moun tankou ta di èske ou gen ti pwoblèm tou, èske gen de lè ou santi w toumante, èske gen de lè ou. Wi, m santi m toumante gen de lè. Sa k fè w toumante? Wè m ap fè. A chak fwa m gade manzè lari a ki fou, lespri m vin pa anpè. E ti sè m sa menm, gen de lè ti sè m sa konn ap rete l ap kriye. L ap kriye a chak fwa, menm lè l ap gade manman l nan lari a tou, l ap kriye. Nou toule de konn wè manman nou? Wi. Toutouni nan lari a? Wi, toutouni ak yon vye sak, vye sak sal mare sou li, vye pay, vye pay bannann. L ap mache nan lari a. Ki laj ti sè w la? 14 ans. Jackie. E Kot sèl la? Pase, pase. Men sèl la. Ok. Waw, sa vrèman tris. Waw, li nan move swen. Kanpe bò kote l Jackie, li nan move swen. Waw. Fon ti bese avè l Jackie tanpri. Ah, kote l te ye Jackie fè m pa t wè l? Kote l te ye? Oh. Kòmsi mwen ti sè. Li nan move swen. Wè, l ap kriye wi, li nan move swen. Ti pale avè l non. Wi, si m pale avè l, m pa vle pou l kriye non. Si m pale avè w, ou pa ta kriye non. Paske TikTok ap bloke m. M p ap kriye. Ou p ap kriye? Ou ka di nou de mo? Ou ka di nou de mo? Ou ka fè yon ti pale avèk nou? Nou pyès pa janm al lekòl? Non. Kouman w santi w dèske w pa al lekòl? M santi lavi m Paske m wè tout ti jèn, tout ti jèn ka ale lekòl pi bon, akòz ke m pa ale lekòl la ke m pa kontan menm. Si m te lekòl e pa la m t ap, si m t al lekòl se pa la m t ap vini. Paske m pa lekòl se pou sa m oblije vini la. Bon, ou pa ka ekri non w? Non. Ki pi mo, anvan m pale a ti sè la, ki pi move moman w pase tankou, ki plis, tankou yon imilyasyon, bagay yon moun fè w, li fè w mal anpil? Pandan w nan sitiyasyon sa? M pran m pran anpil imilyasyon nan men zanmi. Plis imilyasyon m pran, se kote m wè n ap dòmi an la, sa fè m tris anpil. Nan mitan nan mitan yon savann n ap dòmi la. Wi, gen plizyè moun k ap dòmi nan savann nan, Jaki. Nou wè plizyè ti kay nan savann nan, men moun sa yo pa byen avè nou. Pakèt lòt moun ki fè ti kay nan savann nan. Non, men moun yo pa konnen se nou la tou. Nou pa konnen si nou la tou. Nou gon fas nan nou. Nou pa renmen rantre sou moun. Nou pa renmen rantre sou moun. Nou pito degaje nou pou nou viv jan nou ka viv la. Jackie, m pap ba w manti, m pap ka pran tout moun sa yo nan ti kay sa yo non. M pap kapab, m pap ka pran tout moun nan ti kay sa yo. Si m pran sa la, demen si m pral yon lòt zòn. Wi. Alhamdoulilah. E, ok, vin moutre moun yo kote w ap dòmi. Se tout ti kay, ti kay, ti kay, ti kay. Nou wè? Gade, nou, nou boukannen sa? Wi. Pou sa, sa nou boukannen? Wi. Sa nou manje? Wi. Jackie, poukisa, sa w ap boukannen pou manje la? Wi, paske nou pa gen pou nou manje. Kisa? Ou boukannen mango vèt ou manje? Wi. Jackie, lè, pandan yo vin la. Pandan, genlè ti dam sa, wi, mwen te gen de mango nan men. Ou wè lè lapli tonbe. Wi. La mouye wi. Wi, pran bay la mwen. Gade, li tonbe Jackie. Bay wifi a, mete l anlè mwen. Mete l anlè ankò mwen. Telefòn sa w ap gade, telefòn ki gen wifi. A pa sa yo mouye? Wi. Wi, lapli a ki mouye yo. Wi, lapli a ki mouye yo la. Men kote nou mete yo deyò a pou nou lave yo, paske. Lapli a ki mouye sa yo? Wi. Baby. Baby, vin al achte manje pou yo menn. M pa vle moutre sa pou sa pa detounen moun. M pa, Gade. Wi. Sa vle di, kote l kanpe a la? M ap tande w, mèt pale. Se la yo dòmi wi. Gade, mezanmi, tande, m ap di nou yon bagay. M ap moutre sa piga nou fache avè m. Èske nou vle gade kisa moun yo ap boukannen pou yo manje? Bon. Nou tande m? M kwè kote m nan gen 1600 moun, alò, 1600 moun. Gade, men, gade, gade, gade sa boukannen pou yo manje, men. Ok, poukisa se mango vèt lè w boukannen pou manje? Paske nou pa gen pou nou manje, bòs la. Nou te grangou anpil. Kanpe dèyè l, Jackie, kanpe dèyè l, Jackie. Nou grangou anpil. Ok, kanpe dèyè l, Jackie, kanpe dèyè l. Ok, poukisa? Èske w ka esplike moun yo poukisa se mango vèt konsa nou? Èske l pa fè nou malad? Li pa ba nou pwoblèm? Wi, nou te grangou anpil depi maten nou pa manje. Nou pa wè pye mang lan, nou keyi de mang pou nou manje. Paske nou pa gen anyen pou nou manje, nou vin fè ti kay la la. Pwoblèm pote m al anpil. Ki laj ou genyen pwoblèm ap pote w ale? Ki laj ou genyen? M gen 14 an nan tèt an. Wi pwoblèm ap pote w ale? Wi. Kisa k plis ba w pwoblèm? Lè m ap mache nan lari a, moun ap ban m jete ti fatra, nenpòt bagay yo pa gen pou yo retire anndan kay la, yo ban m retire, yo ban m ti kòb. Apre sa, lè m al fè ti travay pou moun, yo ban m ti kòb, yo ban m ti manje, m manje, yo ban m ti ji. M manje, m bwè, apre sa yo fin. Kisa k ba w plis pwoblèm? Lè m pa wè manman m, oswa lè m ap mache nan lari a, lè m wè manman m, tèt mwen vle pati, m kriye, m fè anpil bagay m pa te dwe fè. Ou fè anpil bagay ou pa ta dwe fè? Wi. Ou fè vye bagay ou pa ta dwe fè? Wi. M ap poze l kesyon pou m pa fè lòt live la. Tankou leta. Non, m pa poze l kesyon, m pa poze l kesyon. Tankou leta pa M pa poze l kesyon. Woy, ah, monchè Dodo, ki bagay leta sa w ap pale Dodo? Moun nan pale ak Dodo, reponn Dodo pou mwen. Mwen wè Dodo lwen podyab. Non, men m konprann, men omwen, mezanmi. Dodo, Dodo, ki leta w ap pale la Dodo? Dodo, gade, gade kòmantè moun anba la di nou lè w pale de leta Dodo. Kiyès ki leta Dodo? Dodo peyi nou gen leta, ou serye la? Podyab Dodo, Dodo lwen wi. Kèk moun reponn Dodo podyab, podyab. Ey, vin al achte manje pou yo mwen tanpri. Men sa, men sa, men sa moun yo ap bagay pou yo manje. Ti Dodo genlè pa fin twò nòmal non podyab. Dodo di leta. Men, baby, al achte, kou al achte yon manje pou yo, achte 2 manje. Jiska 3, tande. Degaje w. Vin bagay sa Jackie. Pran dlo, pran dlo la, pran bagay dlo Jackie. W ap retire l? Wi, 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 wi. Sa parèt lèd anpil menm. Yo pa gen dlo la? Yo gen dlo wi. Jis lage dlo sou li. Yo pa ka manje bagay. Jis lage dlo, lage dlo sou li. Nou konn manje deja? Lage dlo sou li, lage dlo, lage dlo, lage dlo. Wi, n abitye manje l deja. Non, ou p ap manje sa, nou p ap manje sa. Pa pandan m la. Lage dlo sou li, lage dlo sou li. bon, m pa wè ki sa m di ki mal non, but nan tout peyi gen leta. M ka poze kesyon, m ka di èske leta pa rive nan zòn sa, m pa di anyen ki mal la pou n di ok ki sesi ki sela, but Non Dodo, nou pa di anyen ki mal Dodo. Non, moun yo k ap pale, cheri, tande. Dodo, ki Ayiti ou konn peyi a, ki bagay leta? Se peyi ki gen lalwa. Pa gen leta cheri, ou konn kijan peyi a ye. Pa gen leta Dodo, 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 wè, Dodo si te gen leta, si ta gen leta w ap gade dyaspora yo avè m. E leta, li frè Luckson, Rosemon e nou k leta. Tout peyi, tout peyi gen leta. Li ka di leta pa fè travay yo, m pa ka poze kesyon an nou ap di m konsa wi ki leta ki sesi ki ki peyi ki pa gen leta? Pa gon peyi ki pa gen leta. Nou gen dwa pa chwazi fè travay yo, si m ka, si m di konsa ok, èske leta pa rive nan nan zòn sa oubyen nan bagay sa, m pa wè kisa m di ki mal. Dodo, pa gen leta Dodo. Bon leta pa menm rive Pòtoprens Dodo pral rive andeyò. Nou pa gen leta Dodo. Vil la pa gen Dodo, e pa yon pwovens kap gen non chouchou. Mezanmi. Al montre moun yo kote nou dòmi. Nou mèt antre. Men kote nou dòmi. Men kote nou Wè, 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 wè sak bagay la, gade. Wè sa, gade. Pran pran baton mwen daki, m pa vle. Kite, ok, pran sa pou m wè. Sa genlè se, sa e lè lapli tonbe? Wi, yèswa, genlè lapli yèswa. Lapli yèswa kote li tonbe sou nou? Wi, wi tonbe sou nou la wi. Konnen. Montre moun yo kijan nou dòmi. Ok moun yo, men kote nou dòmi moun yo. Men kote nou dòmi. Mwen lè m dòmi pou frèt la, se anndan sak sa m rantre aprè sa m kouche. Ti dam Nou pa gen dra? Ou antre, kijan w antre anndan sak la? Montre moun yo. Konsa m antre anndan sak la. M kouche. Konsa. Kouman w antre anndan sak la? Konsa. Konsa m dòmi. Mackenson. Mackenson wi. Wi, m ap tande w wi. M gen moun kote m nan la ki vle fè jès yo mande pou zèl. Wi Bondye. Baroness wap wap lage la. Guys, nap mande tout moun ki la, demwazèl moute kijan w kouche, moute kijan w kouche. Tout moun ki la guys, blende, nimewo cash app la avèk zèl la se 5. Nimewo cash app la avèk, nou mèt kouche, moute kijan nou kouche. Nimewo cash app la avèk zèl la se 5 61 6 63 89 74. Nimewo cash app la avèk zèl la se 5 61 6 63 89 74. M ap redi l ankò, tout moun ekri l pou nou silvouplè. E menm jan n te anfèmen chanm kay pou lòt timoun yo. Leprens pran zèl la mwen bebe silvouplè m pa. N ap redi l ankò. Nimewo cash app la avèk, pa kriye non demwazèl la ap fè nou kriye wi. Ou pa bezwen kriye, dlo ap sot nan zye l. Fon ti vire tèt ou cheri, vire tèt ou. Bay nimewo ankò pou li Mackenson. Li pa lèd timoun non men, e tretman wi menn. Li pa lèd timoun non e tretman. Fè pase men nan figil, pase men nan figil. Nimewo cash app la avèk zèl la se 5 61 6 63 89 74. Nimewo cash app la avèk zèl la se 5 61 6 63 89 74. Non ki sou zèl la se Her Success Wealth. Non ki sou zèl la se Her Success Wealth. Se pa Johnny Pierre ki sou zèl la. Non ki sou zèl la, w ap wè se Her, HER, Success Wealth. Her Success Wealth. Non ki sou Cash App la se yon bon samariten. Tout moun ki la guys. E w ap gade pou wè mezanmi, gen moun ki pa konnen kijan moun ap soufri an Ayiti. Gade kisa pou yon moun ap bagay gade. Gade. E ou konn sa ki dwòl la, Jackie t ap mennen mwen lòt kote, yo pa t konnen m t ap vin la. Gade, mango vèt, yo boukannen l. E pa premye fwa y ap manje l. Ou wè? Moun ki vle ede yo pran zèl la silvouplè. Mezanmi m kwè nan 2 moun Gade guys. Sa ki la ap gen bon samariten mezanmi pran zèl la voye sa n kapab. Nou mande tout moun ki la ki ap gade guys ansanm nou fò mande chak moun ki la kap gade guys chak moun ki nan nan moun sa yo rele pa aksidan paske yo m pat konnen yo tap rele dènye fwa n te fè live la se konsa Josma te rele tou pandan nou te live se pa pou di mwen menm mwen konnen moun yo Bondye tande m pa menm konnen si moun yo ap rele nan live m pa konnen yo menm tou yo ka di m pa konn anyen. Wè sa m vle di w la? Sa vle di, nou menm ki la guys k ap gade, ki sipòte moun sa yo, Bondye fè nou wè sa pou yon rezon. Lè Jousma te rele nan live la, anpil moun te wè. Jounen jodi a gen plis moun ki wè. Paske si nou gen 4 moun k ap gade, tou le 3 bò kote moun sa yo gen moun k ap gade. Ou ka wè kijan nou chanje lavi lè Jousma te rele nan live la, kijan nou te chanje lavi timoun yo. Mande zèl la silvouplè, ba yo zèl la. Nimewo tout moun ki la. Tout moun ki vle ede peyi a tou wè 561 Tande guys, tout moun ki la ekri l pou nou. Nimewo Cash App la avèk Zelle la se 5 61 6 63 89 74. Nimewo Cash App la avèk Zelle la se 5 61 6 63 89 74. 5 61 6 63 89 74. Non ki sou Zelle la se Her Success Wealth. Non ki sou Zelle la se Her Success Wealth. Non ki sou Cash App la se Yon Bon Samariten. Chak moun ki la guys kap gade tanpri fè yon jès tanpri. Paske ou wè gen plizyè moun ti kay wi gen plizyè moun kap soufri. Ou wè kote nou vini la, ou wè tout anba la, tout anba bò pye bwa yo la Jaki. Se pakèt ti kay ti kay ti kay. Ou wè lè w fin gade bèf yo la se ti kay ti kay ti kay ti kay. Paske tèren sa yo, lè moun ap soufri, tankou moun nan gen pwoblèm, moun nan just vini l rete. Moun nan jis vini l rete. Avan yè kote m te fè live la, lè Jousma te nan live la, se yon kote ki pi ba an nèt, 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 nèt. La a li menm li pi wo. E gen lòt moun, m pap, apre sa m pap ka ret bò kote isi a ankò. Se yon lòt kote m prale paske m pa ka fè twòp tan yon sèl kote. M mande tout moun ki la k ap gade, fè yon jès tanpri. Nimewo Cash App la avèk Zelle la se 5 61 6 63 89 74. Tout moun ki la Bondye ba w opòtinite pou gade, pou wè. Ou sou Facebook la w te wè lè 2 lòt timoun dènye fwa lè Jousma te rele ou wè kijan vi yo chanje. Vi yo chanje se paske gen moun ki te fè jès. Sa vle di si m jwenn sipò la m garanti w m ap fèmen chanm kay pou yo. M garanti w m ap ede yo paske n ap fè yon plas lè plas la fini nou ka pran timoun sa yo n ka pran avèk. Men pou kounya se anfèmen n ka anfèmen pou yo. Si nou ta vle ede timoun sa yo sòti nan sitiyasyon sa guys, tanpri ede. Paske djòb pa mwen menm se pou Bondye itilize mwen menm pou m fè nou wè kijan frè avèk sè nou ap soufri. Pafwa nou konn nan pozisyon n ap di Bondye, o afè m pa bon, o sesi sela, tèl bagay fè tèl jan, m ap mal viv. Men, pandan w di w ap mal viv la, gade kote moun ap dòmi. Yè swa l fè gwo lapli. Si w gade anba sa yo, yo mouye. Ou wè kot demwazèl la ye, mouch ap pase la. Ok wap gade la pou wè genlè sa sa yo te ouvri yo yè gade pou wè men tout sa yo yo mouye men wè li men wè li se sa yo te ouvè sa vle di si Bondye baw opòtinite a pou ede ou pa pi bon pase moun sa yo mwen menm kap pale avèw la m tap viv Boston son US citizen m ye m son sitwayen ameriken M Ayiti se pa paske m renmen sa, m te vle fè l. Bondye ban m revelasyon an, mwen obeyi. Mwen gen 14 an m ap fè travay sa. Tout lòt moun ou wè k fè travay la, se mwen menm ki rale yo. E m gen 14 an n ap fè travay sa la. M panse m te ka Etazini menm jan avèk tout moun. K ap, menm si moun nan te sou TikTok, l ap jwe. Oubyen moun ap, m te kapab nan pozisyon sa. Menm jan tout moun ap viv men Bondye banm rèv la li banm revelasyon an mwen mwen tande mwen obeyi e moun sa wap gade yo la se ou menm se mwen menm ou pa pi bon gade yon jèn demwazèl 14 ans misye pa janm ale lekòl men misye prèske pèdi tèt li sak fè sa paske depi imajine w pou yo wè manman yo fou manman yo toutouni nan lari devan yo e ti gason an wèl gen li tankou tèt li vle pati demwazèl la tou li di w li fè bagay li pa bezwen li pa sipoze fè. Ou konprann sa m vle di a lè l di l fè bagay li pa t sipoze fè. Nou pa bezwen ouvè de seri de parantèz. But ou menm ki la, nou ka chanje vi w. Bondye kite w wè live sa, e pa pa aksidan. Ou gon chwa pou aji. Si w pa gen, ou pataje. Men si Bondye ba w opòtinite, demen si Dye vle, vi timoun sa yo ka chanje. Pouvwa pa nan men m, li nan men w. Paske depi m jwenn sipò, m garanti w n ap fè yon chanm kay pou yo. M garanti w demen si Dye vle ou ka wè yo pa menm rekonèt yo. Dèske nou pa menm tande, m di nou sa nou ale tande, nou konnen nou grangou, men fò nou ka dakò. Se pa fòt nou men nou oblije fè sa. M pale avè nou pandan fwa nou pa tande m. M konnen nou grangou vre, men nou mèt fè m konfyans. M dwe achte manje lontan pou nou. Men distans lan konn distans lan ti jan lwen. Nou mande chak moun ki la k ap gade, chak moun ki la k ap gade tanpri, fè yon jès tanpri. Chak moun ki la k ap gade. Mon cash la se 44 25 73 60. Mon cash la se 44 44 25 73 60. Nou mande chak moun ki la guys. Nou mande chak moun ki la guys. Men ni guys. Men ni. Gade kote pou timoun ap dòmi gade. Mezanmi. Wè li lapli fèk sot tonbe wè. Jaki wè. Sa mouye wi Jaki. Sa mouye, lapli fèk sot tonbe. Wè? Sa mouye. Guys, gade. Guys, gade, guys. Guys, gade, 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 gade. Gade, guys, gade, gade, gade. Gade. Mwen di chak moun ki la, guys, tanpri. An nou fè yon jès, tanpri. Nimewo telefòn nan se 509 40 26 74 45. Tout moun ki la, ki vin fè yon jès sou Cash App la oubyen sou Zelle la, rele nou sou 509 40 26 74 45. Rele nou sou 509 40 26 74 45. Rele nou sou 509 509 40 26 74 45. Rele nou sou 509 40 26 74 45. Guys, tout moun ki la guys, nou pa ka ale pou nou kite timoun yo k ap dòmi nan viv nan kondisyon sa. Si nou chak pa fè yon jès, mwen menm m p ap ka pran yo, m ap oblije ale. Nou mande chak moun ki la. Tanpri silvouplè. Tanpri silvouplè. Tanpri silvouplè guys. Chak moun ki la k ap gade, an nou fè yon jès pou yo. An nou fè yon jès tanpri. Nou mande chak manman ki la k ap gade. Fè yon jès tanpri. Nou chak ki la, fè yon jès. Nimewo Cash App la avèk Zelle la se 5 61 6 63 89 74. Nimewo Cash App la avèk Zelle la se 5 61 6 63 89 74. Nimewo Cash App la avèk Zelle la se 5 61 6 63 89 74. Non ki sou Zelle la se Johnny Pierre. Non ki sou Zelle la se Johnny Pierre. Non ki sou Zelle la se Johnny Pierre. Non ki sou Cash App la se yon bon samariten. Mande chak moun ki la guys. An nou fè yon jès. An nou fè yon jès tanpri. Lage yon bagay sou Cash App la, lage yon bagay sou Zelle la. Nou chak ki la k ap gade m mande nou tanpri. An nou ede yo.